panse ke nan mwa de mas ki pral vin la, nou tou envite tout moun al fè deklarasyon an, byen antandi. Lè n di sa, nou pral plis pote priyorite a moun ki gen gwo antrepriz yo, ki ap fè deklarasyon chak ane. Nou pral gade kisa yo deklare, e n ap gade tren de vi yo tou, n ap gade kisa yo antre, nou pral gade sa avèk DGI, paske sa antre nan atribisyon nou, pou n al gade èske Leta jwenn kòb ki ta dwe rantre nan kès li. Pou n fè sa, nou pral mande men pou ki rezon? Rezon an senp. Se pou n kapab evite fwod e pou n kapab evite fuit, pa egzanp, de kapito tou. Paske Ayiti gen posiblite, si ULCC ap fè travay li vre, pou ke li kapab rantre yon ti kòb nan kès Leta a, pou n pa toutan ap bezwen mande tanpri souple deyò. ULCC tou, nan menm kad sa a, li gen yon twazyèm volè, se sa n t ap pale talè a, se kesyon deklarasyon patrimwàn nan. M ap tou pwofite voye yon kout chapo pou depite Pò Mago a, li menm ki te fè tout sa l te kapab pandan fen ane a, mwa desanm nan, pou l te vini chèche deklarasyon, fòmilè de deklarasyon de patrimwàn. Li menm, an lespas de 3 jou, li gentan ranpli pa li, depoze, etsetera. E nou wè ke gen anpil depite ki te fè demach sa a tou. Nou panse ke pou chanm depite a sèlman, gen prè de yon santèn deklarasyon ki ale, ki kite isi an. E n ap bat bravo pou tout moun tou, pandan mwa desanm nan, ki te rive fè ke gen plis ke 300 fòmilè de deklarasyon de patrimwàn ki rive sòti nan ULCC. Nou di tout moun tou, nan fen mwa janvye a, 31 janvye, n ap tann tout moun, e se dènye delè ke nou bay, pou ke tout moun ranpli e fè deklarasyon de patrimwàn nan, e n ap presize ki moun, depi se yon moun ki gen relasyon ak Leta, depi w gen relasyon a chèk Leta, a kòb Leta, ak byen Leta. Nou pale patikilyèman de ajan piblik yo. Lè n ap di ajan piblik, fonksyonè e fonksyonè, n ap pale de anplwaye Leta, nou pa fè distenksyon de ran, de grad. Nou pa bezwen konn ki moun ou ye, se pa nou menm. Nou pral di w ke tout sa ke n ap pale la, yo chita sou baz lalwa. Donk, senatè, depite, minis, premye minis, prezidan, e komisè gouvènman, jij, majistra kominal, tout moun ki konnen. Pa egzanp, nou ka mande, men èske polisye yo ladan l? Wi, yo ladan l. Depi w se anplwaye Leta, w ap jere kòb Leta, tanpri souple, vin fè deklarasyon patrimwàn nan pou n konnen, oubyen depi w ap travay nan Leta, pou n konnen nou menm, lè w t ap antre nan fonksyon sa a, kòman w te antre, e pandan w nan fonksyon an pa rapò a tren de vi ke w ap mennen e kòb ke w ap touche nan fonksyon an, kòman fè ke ou gentan rich tout rich sa a? Donk, nou pa di ke moun pa gen dwa rich, nou pa di ke moun pa gen dwa gen kòb. Ou kapab gen kòb, ou kapab posede tout sa w vle. Men sof ke fòk pa genyen ankenn tras ki sòti nan Leta a ki ta montre ke se ta kòb Leta a ki ta pèmèt ke ou genyen tout richès sa. Nou pa di salè w, salè w kapab fè tout sa w vle avèk salè w, men nou pale kòb ki sòti nan lòt fason.